K ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a la m vin avèk yon videyo pou nou kote m pral fè kè tout moun kontan. Ou menm k ap viv Brezil oswa Ayisyen k ap viv Brezil, ou ta renmen jwenn yon travay pou fè bon kòb 120 reyais pa jou, ebyen gade videyo sa jiska lafen paske videyo sa l ap fè kè w kontan. Paske se yon travay ou pa redi ladan l, se chita w chita yon kote pou kapab fè sèvis w ap fè a. Baww! Bonjou, bonswa, sa depan lè nou pral gade videyo sa. Nou konnen depi n tande vwa sa se Solid Activity ki nan kay la. E menm sonje yon lè m te fè yon videyo sou kanal YouTube la, m t ap pale nou de travay porteiro, tankou lè w ap travay nan edifis, lè w ap travay nan yon bagay ki rele condomínio Brezil, kijan ou se chita w chita men se la, se sou bagay sa w ye, kamera agoch, kamera adwat, men yo la. Se bagay sa yo m t ap esplike nou la. Jodi a mwen vin fè yon bagay ki rele biko. Biko a se tankou lè w p ap travay kanè siyen, tankou ou gen dwa wè yon moun ou byen avè l, moun nan gen pwoblèm li pa ka vin travay nan jou a, moun nan rele w vin ou kenbe pou moun nan jodi a. Ebyen kòm mwen menm m abitye avèk bagay sa yo tou ou konnen. Lè w entelijan gon seri de bagay ou fè, e pa difisil men yo se yon seri de panèl, bouton, se bagay kamera, se tout bagay sa yo w ap jere, men yo la. Tankou lè moun nan pral antre anndan, fòk ou fè sa yo rele registro pou moun nan, ou mete moun nan nan sistèm, ou fè yon seri de bagay, ou fè foto, ou fè tout bagay nèt. Men ni la. Pral di nou konbyen la, se lè, sa se moun k ap travay kanè siyen, se la yo pase dijital yo, lè y ap antre, yo antre nan maten pou aprè midi, tout bagay la, nou konnen la. La gen sistèm tankou si gen dife nan apatman, tout bagay sa yo, apatman an li menm se 2 yo ye, gen yon premye, gen yon dezyèm, sa se premye a, sa se dezyèm nan, tout bagay, anba se sistèm dife, si gen dife k pran nan garaj kote k gen machin yo, lè sa yo montre m tout sa pou m fè, gon seri de kle la, m ap annik pran li, m ale kote dife a pran pou m kapab pase nan sistèm, lè sa l ap koupe dife a tout bagay. La se kle kote gen bagay akademi. Nou sonje m te di nou sa nan edifis yo gen brinkedo pou timoun, sa se teren foutbòl, sa se kle teren foutbòl, sa se akademi ki gen anndan, sa se salon jogo kote gen bagay jwèt, yon pakèt bagay anndan, saybè, salon kote gen fèt, kwadro, tout bagay nèt. Sa vle di la. Se jan de bagay sa nou bezwen Ayiti pou peyi a ka avanse. Tankou anba la, sa se fil pou sistèm elektrik tankou ou wè mi kote gen fil ki pase kouran yo, tankou si l aktive, si l dezaktive, se la lajounen li dezaktive, lannwit li aktive, se la gen tout bagay sa yo. Men ni. Men anndan la, se la travay, men tout panèl sa yo, fò gen kontwòl yo. M pral di nou konbe kòb y ap pral peye pou jounen an nan fen videyo a. Gade videyo a, pataje. Dayè se yon bagay yo fè kou pou li. Kou sa ou menm ou ka aprann li pandan yon mwa Brezil oswa atè 3 mwa tou. Sa pral depan de entelijans ou pou kapab ba la se telefòn, gen 3 telefòn, gen yonn pou torre 1, torre 2, edifis 1, edifis 2, gen tout bagay tankou lè moun nan, tankou lè moun yo vini nan pòt la la, yo gen yon bouton yo peze, ou menm ou pral pran nan telefòn sa pou ka pale a moun nan, pou mande moun nan non l, pou mande l tout bagay nèt. La se devan edifis la la men ni. Se deyò a. Tankou bouton sa n ap gade la se pou sèk elektrik la, lòt sa se pou dife tou. Men ni deyò a la, men machin yo, tout bagay, men ni. Machin mwen an nan kwen an la, m mete yon kamera sou li dirèk, sa vle di si yon moun vin ladan m ap gentan wè tout bagay nèt. Men ni la, kamera k anndan, tout bagay, si gen yon pwoblèm nan, ki yo di sa? Elevadò. Elevadò la li menm se asansè. Tankou si gen pwoblèm la, m ka debloke. La se pou asansè 1, pou asansè 2. Tout bagay nèt men ni la, se edifis la la. Men tout bagay nèt byen, byen fèt la. E fò m di nou se yon zòn, nan edifis la gen senatè, depite, gen majistra, gen gwo chèf polis ki ret ladan. Se pa yon bagay tankou Ayiti, tankou moun nan rete la ou jwenn pil sekirite devan, gwo zam, pa gen bagay konsa. Kenenpòt otorite Brezil ka arete nan kenenpòt edifis, kenenpòt zòn, yo pa gen pwoblèm pou sa, ba, men ni. Ay, tout devan la. La, m gen dwa ouvè, tankou si yon moun vin la, se la m ouvè, men devan, men ni, nèg ki pral fè, sa se anndan, pakin, tout bagay. M fèmen la, tout bagay. Kamera ou travay byen swa. Ebyen jodi a la tankou jodi a se samdi, m pa travay la. Tankou m gen lòt travay mwen. Kòm mwen menm gon seri de bagay, m te di nou sa, gon bann videyo m fè, m moutre nou kou m aprann bagay, gon seri de kou nou ka aprann Brezil. Ebyen gen bann kou m pa peye pou yo. Lè m pap fè anyen, m gen dwa gon mwa vakans m pap fè anyen, m aprann li. Lè sa li tou la, m tou gon nosyon nan bagay la, si gon kote yo bezwen yon moun pou yon jou, pou yon 2 jou, lè sa m ka annik vini, m fè jou a, li bon pou mwen pase gen nan jou sa yo, gon lè m te vin travay la, lè se lannwit m travay, gon lè m te travay lannwit, yo ban m 150 reyais pou jou a. M antre 6 zè di swa pou 6 zè di maten, 150 reyais. Tankou jodi samdi a la, m antre 6 zè di maten pou 6 zè di swa. Y ap ban mwen 120 reyais. Lòt jou m te fè yon jou konsa, yo ban mwen 120 reyais, sa fè m gentan fè 240 reyais. Lè fini yo bay manje, yo ba w manje. Sa vle di manje ki soti nan restoran, bagay, yo ba w manje tout bagay pou w kapab distrè w. Men ni la, jodi a la m ap fè 120 reyais avè yo. De 6 zè di maten pou 6 zè di swa. Lè fini la, gen frijidè, gen tout bagay. Men ni la. Tankou edifis sa m ap travay ladan la, nou wè lòt edifis kote dwèt mwen bagay lonje la, ebyen se menm edifis sa, se konsa l fèt tou li menm. Se konsa l fèt, men yo. Se zòn nan gon pakèt edifis, men yo, se konsa yo fèt, yo tou gen garaj, yo tou, tankou chak moun ki nan apatman gen nimewo kote pou yo mete machin yo. Tankou ou gen dwa soti, gen yon lòt vag, gen yon kote ou pa ka vini pou mete machin ou, paske ou menm ou gentan gen nimewo pa w pou mete machin ou. Alè tout bagay fèt an prensip. Pa konnen si n ap gade atè a la, gen yon nimewo la, 239, men ni la, 239. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje, envite yon zanmi w, de zanmi w pou kapab swiv kanal la, paske w ap jwenn anpil bagay enpòtan sou Brezil. Epi kite yon kòmantè, kite yon like, lè sa n ap wè ou renmen sa k ap fèt la. N ap di w mèsi. Men pa bliye se la nou t ap travay jodi a la. Veni. Nou fè, ou kapab fè 120 a 150 reyais pa jou, men fòk ou gen nosyon de bagay yo, gen yon kou yo fè yon mwa Brezil, lè sa ou kapab aprann kou a pou w kapab travay, pou w kapab demele w nan peyi a. Se la nou te ye jodi a. Abòne, pataje. Baw!